Maestro Ti Claude, ou lan Miami la, pa di m se pou konsè ou deja la non? Non, e lakay mwen, Miami e lakay mwen monchè, ou konn bagay yo. Maestro Ti Claude, kijan nou prale dirèk, kijan sante djaz la ye, mo ap pran plezi nou pa ka kenbe w twòp, kijan sante djaz la ye kay? Nou anfòm man, n ap travay, e ou konnen, biznis la se adapte w, tout moun ap pase, nou konn sa k ap pase avèk sitiyasyon, you know, ICE etc. Men tout moun ap, n ap adapte nou epi, you know, n ap jere. Kijan sa, kijan kesyon imigrasyon afekte djaz la tankou èske pwogram yo toujou rete menm jan oubyen jan sitiyasyon an ye a li afekte nou? Bon, te m di w, li, se pa menm sèlman nou menm li afekte, li afekte tout sektè. Pa egzanp, paske si w ap gade byen, se pa just kominote ayisyèn nan ki afekte, you know, panyòl yo afekte. Depi se yon nasyon, kòmsi m ta di w, ki gen yon afliyans imigran ladan l, li afekte kanmenm. Donk, se pa yon kesyon de ayisyen bal sèlman, se tout moun ki, kòmsi m ta di w, ki pa orijinè disit, ki afekte. Malerezman, gen anpil move enfòmasyon nan lari an, ou konprann? Men, m panse ke tout bagay se tan. Fò w ba l tan, epi tout moun ap ajiste yo, epi n ap anfòm. Kay gen bon tan la, li pa soti albòm. E kilè piblik la ka jwenn yon albòm Kay deyò a oubyen Kay ap lage yon mizik? Kijan sa ye anndan kwizin nan maestro? Bon, kwizin nan pa janm fèmen, nou toujou ap travay, men ou konnen, bagay yo e pa just lage, fò w konn kijan w ap lage, fò w konn kisa w ap fè, e fò m di w bon man, nou gen Richard Cavé ki se youn nan moun ki, se pa paske m ap travay avè l, but se youn nan moun ki sètifye. Misye gen plis de 20 ans de karyè kote ke misye garanti w ke l ap ba w yon bon pwodui. Ou konprann sa m di w la? Tou lòt jou a la, misye fè Tolero avèk Rutshelle, ki, bon, m pa ba w manti, ki mache pou nou, donk. 12 milyon views. Bon, m pa konnen, m pa konte views mwen menm, ou konprann? Men, li mache pou nou, sa vle di, m pa vreman, m pa twò prese, n ap travay, nou toujou ap travay, lè nou alèz, n ap lage. Konsè Carimi, se pou 21 mas k ap vini la. Kijan preparasyon yo bò kote nou, bò kote pa w? Bro, e, bon, bagay la se travay li ye. E, bon, anvan tou, fò m di w, man, se toujou yon onè pou m jwe avèk yon djaz tankou Carimi. Paske Carimi se youn nan djaz ki afekte jenerasyon pa m nan anpil, ou konprann? Donk, pou m wè ke mwen m ap jwe avè yo jodi a, you know, se yon onè li ye. E nèg sa yo se de pwofesyonèl yo ye, se de pèfeksyonis ke yo ye. Donk, n ap pare, menm jan nou te fè l nan UBS la, nou te fè l an Frans, malgre te gen de bagay nou konnen, brèf. Men, ou konprann, m ka garanti w ke depi w di Carimi, ou di nèg sa yo, se top nivo. Eksperyans New York ak jan l te ye pou ou? Monchè, l te anraje, man, bon. Tout moun te ka wè ke se yon bagay ki te anraje. Premye djaz ayisyen ki sell out yon stadium Ozetazini. Mwen, se pa menm yon kesyon, se pa menm yon kesyon de kòmsi m ta di w Carimi, non. Se pou kilti nou menm. Ou konprann, paske m konnen nan kominote nou an, nou toujou ap yin yang, bagay sa yo, but lè w gade byen, man, blan UBS la, lè l wè ke yon djaz ayisyen mete 15 mil moun deyò, li pa konnen ke se Carimi oubyen whatever bagay. Li just wè ke kominote ayisyèn nan gen potansyèl pou fè yon pakèt bagay. Donk, m espere ke tout moun, jan yo di an anglè, piggyback sou sa. E ke kòmsi nou mete tout diferans nou de kote epi pou n pouse kilti a, e sa k pi enpòtan, man. Bon, m konnen w ap pran plezi w, m pa kenbe w twòp. E kijan, èske n ap jwenn albòm Kay pou ane 2025 lan oubyen n ap tann kòmansman 2026? Bon, w ap jwenn albòm Kay la, m pa konn kilè, men w ap jwenn li. N ap tann lè tout moun fin lage pou n lage, m konnen Kay, m konnen Richard gen estrateji sa, tann kou lari a pa gen anyen ladan l, epi l soti tèt li. Bon, m panse sa s on mit. Ok, wè bagay lari. M konnen m s on jèn, m ap vini, men ban m ba w. Li s on mit. Ou wè lè yon mizik bon, te mèt gen 100 mizik deyò a. Li p ap ka, pa gen anyen k ap kanpe l. Ok, mwen viv sa avèk Kay pèsonèlman. Lè pa egzanp, Koupab soti, Koupab soti a 8 è di swa, a 1 è di maten, yo tiye prezidan Jovenel. Menm jou a. Gad sa Koupab fè jodi a. Lè di ke wè lè yon mizik bon, gade Elon Musk te mèt ap tire misil nan lè a bro. Sa p ap kanpe l. You know, it's just good music and then the rest is history. That's all it is, man. Machann Ti Claude, ou te sou Etima 509. Nou di w mèsi pou ti tan sa. Nou espere ke n ap wè next time. Ah, always, man. Afè pa m. Afè pa m, wi. Tande, misye chaje fanm anndan, misye chaje fanm anndan.